Marius derape. Se pa ane a k pral chanje k ap fè lavi w chanje. Se pa moun ki pral swete w pase yon bon ane ki pral fè w pase yon bon ane vre. Tout moun sou latè ka di w ane sa w pral pwospere. Se ane sa w pral kondi pi gwo mak machin nan. Se ane sa w pral jwenn moun pou fè vi w la. M ap di w tout sa se manti, paske pou w pase yon bon ane, li depann de ou. Se efò w pral fè yo k ap fè w jwenn sa w vle a. Gen moun k ap di w m swete w ane a w gen sante, epi kou l tande w gon tèt fè mal, premye moun ki kontan se li. Gen moun k ap swete w pou vwayaje ane a, men depi l tande w al fè paspò, li gentan ènmi w. Pawòl m vin pataje avè w la, se pa ret fokis sou moun k ap aji mal avè w. Chak fwa yon nouvo ane ap antre, ou toujou ap di, ane chanje, m chanje tou. Men si w pran yon ti tan w reflechi, gen plizyè ane k pase w t ap di sa. E w toujou rete menm jan. Ou toujou ap pran menm desepsyon yo, fè menm betiz yo, kriye pou menm bagay yo. Ou toujou nan yon revizyon ak lavi w. Èske ane sa vre ou pa ka sispann bay tèt ou manti pou yon fwa? Kite chanjman fèt nan vi w vre. Se pa rad sou ou m vin di w pou chanje, men se fason w panse ak konpòtman w pou chanje. Kritik moun pa ka fè w kanpe sou pwojè w yo. Jan moun panse de ou pa ka ba w pwoblèm, se jan w panse de tèt ou pou bay valè. Se pa moun ki fè w mal pou ret ap panse sou yo, men se sou avni w pou panse. Se yon zanmi k anpeche w chanje? Jis ba l distans. Èske se moun ou gen nan vi w la k anpeche w chanje? Èske se fanmi w ki anpeche w chanje? Èske se kote w rete a k anpeche w pou travay sou moun ou vle vin ye a? M ap tou fè w konnen, chanjman pa fèt rapid jan w panse a. Chanjman pran tan, men l mande pou kòmanse yon jou. Sa w vle nan vi a, se pa manman w ki pral ba ou l, ni papa w, ni yon matant, ni yon tonton oubyen yon zanmi, men se ou k pral bay tèt ou li, ak nivo konfyans ou fè Bondye. Pa kite segond yo gaspiye, ni ane a gaspiye ankò pou pa reyalize sa w vle nan vi a. Pase w ki fè w pa ka avanse? Oubyen se kabann lakay ou ki twò dous ki fè chak jou w ap leve a midi a? Se grandi w ap grandi, ou dwe kreye tan pou travay sou tèt ou olye w ap kreye tan pou rayi moun ki fin derape deja. Sispann chèche eskiz sou sa w dwe fè jodi a. Demen twò lwen pou kòmanse, e jodi a opòtinite yo reprezante. Sispann viv tankou mouton, reveye lyon w gen anndan w lan. Nouvo ane, nouvo mwen menm, al di tèt ou sa nan glas. Nouvo ane, nouvo pwojè, al di tèt ou sa nan glas. Ou pa bezwen al nwi zòrèy moun ak sa. Elèv ki pral fè 20 sou 20 pou yon matyè, li pa mache di kòman l te konpoze. E elèv ki pap menm fè anyen an, se li k pral mache di li touye mèt la. Ane sa vize 20 sou 20 nan tout sa w ap fè. E evite travay an ven. Apre sa, w a ban m nouvèl. Espèce de succès.